Ann ri pou n pa toufe. Ann ri pou n pa toufe. Ann fon ti ri pou n pa toufe. An nou ri pou n pa toufe. An nou ri pou n pa toufe. Fò nou ri pou n pa toufe, wi. A wi, fò nou ri pou n pa toufe. Nou pap toufe, nou pap toufe. N ap ri. Èske nou wè koze? N ap ri. Èske yon moun ka viv san lajan? Men, tout moun bezwen lajan pou fè jènjan. Nou bezwen lajan pou n boule ak bèl ti gengenn. Pou yon moun gen lajan, se pa yon bagay senp non. Ki moun k ap pran w oserye si bouda w chire? Si w pa gen yon goud, ou pa gen yon dola, ou chire. Tout jan moun bezwen lajan. Mwen, m bezwen lajan an gran jan. M bezwen lajan pou m santi m byen. Lajan, lajan, lajan! Kòb, goud, dola, greenback, Biyè vèt, biyè vèt kou po frik, bon jan lajan! Kòman pou m ta gen lajan la a? Men kesyon! Nan laj mwen, kòman pou m ta gen lajan? Koumanman! Ki repons m ta bay tèt mwen la a? Sa a se yon lòt kesyon. San reflechi, mwen m ap reponn, Travay! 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 Wi, fòk mwen ta travay. Humm, adye wi dan. Travay. Ayayay. Travay se bagay ki di wi. Humm, m pa gen tan pou m reflechi. Reflechi deja, se travay. Bon, poukisa M ap bay tèt mwen tout travay sa a? Poukisa lè tout tèt ki anviwonnen m se kaka kalbas ki ladan l? Bon, si m ap reflechi la a pitit, m ap fou wi nan peyi sa a. Reflechi pou kisa? Monchè oo! M gen repons mwen deja. M p ap vann kouray mwen pou granmesi mwen. M p ap fout travay pou papye goud penich. Sa k pran m la a? M ap pale travay. Ou tande travay? Kote w wè travay nan peyi sa a? Travay? Travay se tray. Mwen, chak jou, m ta renmen ayy! Mwen, mwen, m pa bezwen travay nan peyi sa a. Mwen, mwen, m bezwen lajan. M bezwen lajan pou m jwi sans mwen nan tout sans.